Mwen se Wilnise Méus, mwen soti Site Solèy. Lè mwen te konn ale lekòl nan Site Solèy, se pa t toujou fasil pou mwen, paske te konn toujou gen tire. Epi, m pa t toujou te konn manje lè mwen prale lekòl, men mwen te toujou gen motivasyon pou m te kapab ede manman m demen. Lè ke mwen vin nan HELP, m santi ke m vin dekouvri yon lòt mond, paske m te toujou ap reve genyen an. Nan tout sèvis ke HELP ofri m, m kapab di lojman se li menm ki te plis enpòtan pou mwen. Lojman poukisa? Paske lojman li pèmèt mwen kite zòn Site Solèy la pou m kapab fè yon diferans ki bò mwen soti, epi wè ki lòt mond ki genyen pou m kapab wè ki amelyorasyon m ka pote nan kote m soti a. Ok, bonjou tout moun. Bonjou. Menm jan ke yè la, yè nou te chwazi ide pwojè yo, jodi a, nou pral kòmanse. Kounye a la m ap travay nan Fondasyon Lide Ayiti, Gonayiv. Mwen se responsab enfòmatik nan Lide. Epi mwen se pwofesè enfòmatik tou, donk mwen fè fòmasyon pou staff, mwen fè fòmasyon pou kèk patisipan. Lè m ap travay avèk tout moun sa yo, yo toujou di m, O, li piti, kòman l fè konn tout bagay sa yo? M toujou di, nou mèt vini, m ap moutre nou sa ke nou pa konprann nan. Epi sa ka rive, lè nou vin moutre m yon bagay, se lè sa ke m ap aprann li tou. Mwen gen yon rèv ke m ap nouri trè lontan, se nan Site Solèy. Mwen remake ke sitou mesye yo, yo trè vilnerab, yo pa kwè nan edikasyon, yo fimen, yo bwè trè jèn, 12, 14 an. Epi pou nenpòt 1000 goud, nenpòt ti zam, yo aksepte bloke lari. Donk rèv mwen se konstwi yon sant de refij pou gason yo. Men kisa m t ap mete nan sant de refij la? Mwen t ap mete kou mizik, kou spò, mwen t ap mete echèk. Èske m ap rete nan peyi a jan peyi an ye la? Mwen poko ale, mwen poko vle ale. Poukisa? M gentan gon metye nan men m, e m gentan nan yon bon djòb, m gentan gen anpil jèn ki kwè nan mwen, m gentan gen anpil moun ki pran m kòm modèl, donk m pa ka kite yo konsa. Donk, m chwazi rete nan peyi a. E m chwazi ale nan yon zòn ki plis defavorize pou m ofri eksperyans mwen, pou m ofri sa ke m te resevwa. Donk, m chwazi ede peyi m. Se yon gwo eksplwa pou mwen e m dwe sa avèk HELP, paske se li menm ki ede m grandi nan sans sa. Mèsi paske yo fè m vin moun mwen ye a. Mèsi paske kounye a m vin panse diferaman, vin deside diferaman. Mèsi pou èv dar sa a ke yo fè bay Claudette Charles ki se manman m.